Gade sa ti jèn ap manje mesye. Ti konparèt. Bagay yo rèd vre mesye. Konparèt nèg ap manje. Bagay yo pa bon menm non la. Konparèt nèg ap manje. Ah, konplike. Bagay yo pa bon. Oh! Azou. W ap fè kaka, pa vre? Bagay sa yo mwen avè w la, Azou papa. Bagay sa yo mwen avè w la. M ap salye w, ou gentan pa tande, ou pa ka reponn mwen menm. Wè jan w wè m ye la, m soud m avèg men m pa tande. Ou pa tande? Epi kòman w fè pa ri? Non, non. Yo, bagay sa mwen avè w la, menm. Sa vle di depi w manje ou pa konn pa. Sa vle di mès sa ou toujou se pou nan ou toujou menm. Jodi an konsa. Kote kò fout? Wè ou menm, ou pap kite non menm. Devan manje ou pa konn moun menm. Jodi an konsa. Yo, wè se pat kolòn mwen te ye, gon komisyon yo banm ba ou la frè m pa tap ba ou. Wè mwen m pa menm jan avè w. Si m te menm jan avè w, m tap kenbe komisyon m pou kò m. Ou tande sa m di w la? Bon, men sa. Monchè patnè a menm, ti patnè k zanmi w nan kolòn mwen. Misye di m li pral sòti men. Men genlè ou te gon kòb ou dwe misye. Misye di m men kòb la pou m ba ou. Ou konprann sa m di w la, misye ban m baw kòb la. Sa vle di wè mwen menm pandan ou pa vle ban mwen an la si m pa t kolonn ou, m te ka tou kenbe kòb mwen. Ah ok. Wè li? Ou tande kòb, wè ou menm. Wè ou menm. Men non, epi pa gen pwoblèm kòb li gen. Non, wè, nou k ap kraze peyi a. E pwoblèm lajan. Ok, ou kwè w te sòt? Non, kounya m tande kòb monchè. Ou kwè w te bèbè? E vòlò e! E vòlò e! Depi nou tande lajan, wi, wi, tout bagay posib. Tout bagay posib. Li bon, wi. Bon, achte l. Bò stad la m achte l la. Li gen gou poul. Men sa mesye ap fè la konsa? Non, talè. Monchè, tande lajan. Sa, bon. Lajan fè mò pale, li fè bèbè depale, Non, enben. Li fè avèg wè. Ebyen, men se afè kòb k ap regle monchè. Zanmi m, m fon vire la, n ap konte pale. N a wè nan semèn nan menm. Enben non, ou te di gon komisyon monchè, kot komisyon? Komisyon e bay kòb la. Kòb? An, sa vle di ou gen kè ou mande m kòb la menm. Monchè, ban m di w, ou kwè w pa t wè? Ou kwè w te bèbè? Non, ou kwè w pa t pale? Non, sa, pa sa menm. Bagay sa w Ebyen se yon tès m t ap pase. Sa vle di ou pa t ap ka manje sou mwen la. Ebyen m pa t pran tès la menm. Ou pa t gen testè nan men. An, m pa t gen testè nan men m? Ebyen pawòl nan bouch mwen yo testè yo ye. Sa vle di ou pa t ban m nan manje a. M fè kontan ou ban m. Yo, n ap pale tande. Misye pral kraze peyi a.